Sa se mari m li ye. Kòman mari l la? Tande, cheri, mari, mari l, mari l. Si Viktwa te plen nèg, sa pa regade m. Sa se mari m. Ah, se ou menm ki gate pitit mwen, nou e pa parèy konsa. Leve bò la la, m ap mete w ak bon may ou la. Rete, kounya timoun, kounya yo menm, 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 menm. Ebyen sa w di la, ou pa wè m ka fè manman w, w ap bat mwen? Madam, madam, oh. Malerezman ou pa manman w. Men met men nan kòlèt li non. Pa okipe w cheri, m ap dekale avèk granmoun sa la. Poko! E konsa yo ye isi a menm. Kòman sa? Seye la. Yo lage ti a pa men. Oh, kade men. Mi yo kontan pou Sofia. Gason e gason m ye menm. Gon jan m ka jere sa. Lajan m ap depanse. Bòdè, bòdè, kounya e moman pa m nan. Moman pa w la m pa ba w pwoblèm, pa ban m pwoblèm. Yo telefòn tou nèf la menm. Bòdè, afè pa w. Kounya, kounya l pou mwen tande wè. Ou t ap mete mamay mwen? Wi. Rete. Sa fò al chache kot ti foul la. Kaka pa al karaje yn fanm. Mete kòd la la pou yo pa bat ou. Enben l ap ban m Keisha. M ap ba w Keisha. W ap ban m Keisha. Kite m. Se ekrèy Keisha yo li ye fò l ban m Keisha. M al leve bòl la la m ap mete l a may. W ap ban m kout wòch. M ap mete w a may ou. Jan l fini. Cheri. Konsa menm l ap bat. L ap bat mwen. Sa e madanm mwen wi, madanm. Oh! Kite l, kite l. Orizontal. Cheri, pa pale tande bebe, pa pale tande ta. M ale tande ti pèvès. Ah, ah. Ou depi timoun ou pèvès, ou granmoun ou pèvès toujou. Wè si te vin nan m ta. Cheri, ou genlè te fè de twa jou nan karate wi. Ya, ya, m ta met granmoun nan amay li la cheri. Vini bebe. E konsa, men cheri, m pap ka ret la ankò non. Nou prale. Wi, nou prale. Granmoun nan gentan vin gate san, gate san. Mwen pa ki a kap vin bwa la. Sa Toto? Oh, kòman w ye la Victine? M ap chache w, m pa janm ka wè w. Ah, m chita lakay la twòp. M vin chita la, m pran ti van, sa k pase menm? Kòman w ye? M pa pi mal non. M ap fè efò. M wè e bèl w ap bèl wi. Next. Toto, ou te di m al dèyè Vava. Vava pa vle vini non. Kòman Vava pa vle vini? Tout sa m di l, m di l konsa m ap rele l, li pa janm vini. Sa vle di, Vava sa li menm, se yon otonòm li ye? M pa ka pase lòd anndan kay sa. Aprè, sa m M pa ka tande lè w di m sa non. Bon, li pa pran lòd nan men moun non. Li pa ka pase Vava. Bon, m pa ka pase l lòd vre. Chak kisa m di l, li pa janm okipe m. Chak sa m di l, li pa janm pran sa o serye. Èske Vava lòt bò a la? Wi. Li lòt bò a la? Wi. Ann ale. Oh. Gadon nèg mesye, sa k pase menm kounya la? Sa w kapab fè la menm? Ah, yon ti lè di m kanmenm m ap tann la, m pa rive. Eh! Kanpe ap tann Lady. Gade tenten mesye. Ey, e bwa pye w ki long wi frè. Lòt jou la misye ap grandi ba. Dèske m pa grandi an kounya la. Ou tou pran level ou ap kanpe ap tann Lady. Pandansetan mwen menm, menm tchwe m pap fè. Ah monchè, ou toujou ap pale ekip bagay menm. Kounya la ki Lady menm pa pale m de li. Ti Lady dèyè a la l rete. Ey, pandansetan m ap di w sa, w ap tann Lady, mwen m pa gen pwoblèm avèk Lady w ap tann nan non frè m. Konnen de w ap pyeje, sitou timoun ou ye. M mèt di w, m mèt di w, ou poko gen 18 an. Ou poko gen 18 an. E mwen, pou sa m viv deyò a la, m ta dwe ap tann ti Lady. Ou wè jèn ti medam yo, ou ka al nan, ou ka al nan pa w la, gwo jèn, gwo jèn bway li bezwen, pandansetan ou menm e ti mal ap vin ba w, e zo. Pandan w ap di sa tou, m te bezwen ti bagay la, pa gen nan men w la. Ki ti bagay? Ou konnen monchè. Gade tenten mesye, a vle di la, jèn timoun tankou w, ou vle di m ou gentan pèdi tout andirans yo. Gade tenten mesye, misye bezwen ti bagay, ou bezwen zonbi. Wi. Gade tenten mesye, gade yon nèg mesye, jèn timoun tout andirans anvi, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, m pa t tou mache avè l, dayè m pa t konn se emisyon w ta pral fè. Wi. M ap voye w pran l nan bifèt la lakay la. Kòm ou di men Lady w ap tann, mete may ou pou w pran l, pou w pase pran l nan bifèt la lakay la. Mete may ou pou w pran l kote l ye a. Men, frè m, m di w sa wè, remèt wotè sa, wotè sa, remèt tout afè w nèt. Men m gen may pou yo. Gen may pou yo. Wè, m di w sa, pwoteje tèt ou, pwoteje tèt ou. Pridans, pridans. Bonswa. Sa ye? Pa fi menm. Sa k gen? M vire frè m. Sa k gen? E tann dat m konn ap. Lara pa bay poul yo manje. Oh! Apa konsa m pèdi pitit mwen an vre la Jezi. Lòt dènye fwa m te di pitit mwen an, m pale pitit la, m pale, m di, lari a pa pou fi l anyen. Kounye a men l mete m nan soufrans, ti mare, m pa konn sa pou m fè. Gade neve lòt ti pitit la la. Men yon fwa, m poko janm tande non l site. Ou konnen m te fè yon ti okipe papi. Apre sa, ou konnen m renmen w anpil, m pa ta fè w tann non. Ou renmen m anpil? Wi. N ap ka fè nou di, kou n rive sou mwen, n di nou renmen m anpil. Ann ale, ann al jwe sa n ap jwe, ann ale non. Kounya la, mwen gen tout sa m la jwe. Oh manmi, e w ap bale. Tande, kite bagay sa twomatize w. Ou konnen pitit. Bon, m pa konn sa pou m fè ankò, m pa ka kite lakou a sa m pa konn sa pou m fè. Bagay la fè m mal tou wi, men m oblije. Si mwen pran pa de kriye m pa kriye, men m oblije pran paske lavi a e konsa l ye. Gade jan m leve w la, gade jan m leve w la Clara, nou pa gen okenn ti pwoblèm, ou leve byen pwòp Clara. Epi pou li menm e sa l fè m, li ban m yon soufrans ki pa janm pase. Epi se ansent pitit la ansent, m pa enkapab pou m bay pitit la manje. Pito se ansent li te ansent, paske lè l mouri, ta se vin yon lòt pwoblèm. Bon, m pa janm tande l ditou, m pa konn sa pou m fè, se pou m deside. Daprè sa m tande, genlè Keisha ansent kounya la. Enben manmi ou wè ti zanmi l lan te di konsa e ansent konsa. E li sove al jwenn nèg li a e pa mouri mouri. Enben pito l te ansent li te nan men m bon m pa wè l ditou. Men sosyete a pap ka jije w non paske mwen menm ou leve m byen m soti dwat. Ou piti. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm konsa. M pral anndan non talè w fin bale. M tande sa w di a pitit bagay yo anpil mete bale a. Li fin. Tèt chaje. Epi w tande mesye a pran ti dam nan di konsa. Pitit la sot la l al di l li renmen l gwosè granmoun sa vle di men granmoun tifi a lage men l nan. Keisha tonbe nan tout sa k pa bon. Mezanmi m sezi. Mande kote M sezi non, m sezi de bagay sa mwen m sezi. Kòmè! Kòmè! Ah konpè! Ah! Eh eh! Kote w te ye la konpè? Kòman, kòman sa konpè? Ah ah! Sorry. Ah ah! Eh, vin sali, vin sali, vin sali. Sali. Ay pitit pitit ou konpè? Ah, pitit pitit mwen. Oh, apa ou gentan fè gwo demwazèl? Sa m tande la, sa m tande. Ann antre pitit, ann antre, ann al chita, ann al chita frè. E Chloé, kote w sot la? Avèk ti bout rad sou a. Devan wi m sot la. Kanpe la tann mwen m pale w. Ann ale konpè, ann ale, ann al chita. Ann al chita konpè. Bon, n ap chita la atè a. Oh, atè a frè m chita la. Chita la frè m. Mwen depoze valiz la la. Tande pitit ou a, m tande bagay yo wi. M tèlman sezi. Jan w tande. Mesye! Jan w tande a se konsa. Tout timoun yo mesye lage nan ti naj mesye. Chloé kòman w sot la? Anba m soti. Anba w soti Chloé. Malgre tout sa k fin pase la Chloé m pale ansanm avè w. Ou still ap mache, ou still ap chache. Kisa w ap chache konsa Chloé? Anyen non, e pa zanmi m yo m te ye. Anyen pa k zanmi w yo Chloé m sonje. Mwen di w sispann soti, sispann pwonmennen, sispann mache avèk zanmi, paske se lekòl m mete w, se afè lekòl ou pou w okipe. Se sa m di w. Apre sa, talè la m ap vin rantre avèk yon ti kaka savon nan kay la, gade, m ap fout ou deyò. Genlè papa w konn evasyon, jan m konnen kòmè Tatous te ba w konn evasyon. Bon, frè m, sa w di la, men premye pitit li, e legliz wi l ale frè m. Timoun nan menm pa. Lòt la pa vle al legliz. Non. Bon, ou menm, gade, gade kòman ou pran yo. Non, sa wè la, m kenbe l kout kilòt. Epi ou mache avè l kòtouni konsa, a ti bout kolan sou li nan lari a, frè m. Men si w wè sa, si w pa kenbe l, e ou k ap wè l. E pou ti bout kolan sa yo m ap pale l, ou wè l pati kite kay la wi frè m. Pou l al legliz, li pa vle tande wi. E ti bout bagay sa yo l ap mete. Men pa m nan li menm, e tonbe l tonbe l gon bagay long ki sal. Konnen l pa t mache a bay, e sa e anba rad li te mete l. Konnen m te di a tou kite l, nou twouve l la. Mwen m pa kite l met bout bagay sa yo. E men pou bout bagay m ap pale li frè mwen, atò ansent wi m tande l ansent li pati a gason an wi frè m. Ansent? E ansent m tande l ansent. E bon la kenbe l tande. Wè makomè pa m nan la li la, ayè m gen pou m fè yon ti vire m pa konnen. Kenbe l nan manch tèt kenbe l kenbe l di. Fè kòmsi e pitit ou. Fè kòmsi e li menm w ap leve a. Kenbe l di m. Ay timoun kounye a yo fre. Bon gon granmoun ki rete pi wo a la, m tande l gon ti sè l oubyen sè l oubyen Clara? Ti sè granmoun nan. Kounye a la, li se zanmi avèk ti sè a frè mwen. L ale kay ti dam nan l zanmi avè a. Lè l rive, Granmoun nan li di mesye a l renmen l. Li menm k al koze avèk mesye a. Keisha di l renmen m nan. Keisha renmen w? E, bon bagay di w talè a. E talè a. Vye tèt ou. Granmoun ap pale w ap gade l. On ti pitit, li vini l ap pipi. Li di, oh, gad gwosè bagay granmoun nan nan di menaj mwen. Bèl bagay Se pa timoun ou ye? Ale, bèl bagay. Menaj mwen pa renmen posede tout bagay sa non. Li gentan renmen wi. Ebyen se konsa lè m al mande pou li lakay granmoun nan anlè a, granmoun nan di m pitit la al di l li renmen l. E, an palan de sa, pa gen fèy berejèn bò isit la? Sa pou fè fèy berejèn nan? Non, ou konnen timoun wè li menm la. Chak lè li fini, apre 3 jou m bouyi fèy berejèn pou l pa gen bagay anvi bagay sa yo. Bon, yeah. Kòman ti kaka 100 savon an freo? Sa w ap di konsa? Kòman ti kaka 100 savon an freo? Pase tout lajounen w ap plede mache avèk yon ekip zanmi, yon ekip zanmi k ap fè yon pakèt move frekantasyon, epitou w ap vin di m kòman ti kaka 100 savon an? Bon, frè m pa t konn, m pa t konn gwo sekrè sa w ban m nan non. Oh oh, Ayiti, lè Tatous t ap leve w, li pa t fè bagay sa Non, li pa t konn fè bagay sa. Bon, konn fè timoun nou te, nou pa t konn nan bagay sa. E lakay nou yo chita, yo vin mande pou nou. Ou menm kòmè, devan frè m m ap di w sa, m tande e la l ap vin lage w, m wè e kòt ou non w ap mache. Ou p ap vin rete la nan konsa pou vin fè m pale menm jan avèk tifi sa ki ban m gwo tèt fè mal, vant fè mal. M pa ka sipòte a non, m p ap ka pale anpil non frè. Bon la èske w kite l al achte deyò la ri? Wi, non, nou gen yon boutik ki pa twò lwen nou la. Silvouplè, pa voye l al achte pou mwen. Ey, ti tèt li won e timoun, ti tèt li yon ti jan fèb. Fèb, M konprann ou wi frè m. Enben frè m, ann antre non frè m. Ann antre pou m al montre w yon chanm. E mwen menm pitit. Kòman w ap ret la? Sonje m pale w. Enben sa m fè la? M pa fè anyen ki grav la non. An, sa vle di ou pa fè anyen ki grav ankò. Malgre tout ou wè nan ki cho w sot mete m, moun vin lakay mwen ki vin di m konsa ou koz pitit li sove, kounye a la ou toujou stil ap mache w ap di m ou pa fè anyen ankò? Kòman m koz pitit li sove a? Bon, oke, èske w pa t ansanm avè l? M te ka ansanm avè l, men e pa mwen ki koz li sove. Kisa m te di w pou yo mwen menm? Èske m pa di w bagay sa yo pa pou ou? Èske m pa di w e lakay ou pou chita? Enben freo, m pa ka menm gon moun pou m pale avè l, m pa ka gen zanmi. M pa gen pwoblèm ou ka gon zanmi, zanmi ap vin chita la pou pale a, paske se yon timoun ou ye. M pa ka ap kite w ap plede mache tout lajounen avèk zanmi, zanmi ap vin la ansanm avè w, l ap vin pale ansanm avè w. Enben lè m vin la ansanm avè m nan, mwen m pa ka al lakay li tou? Lakay li ki bò? Chloé pase w anndan. Ok tande. Tout lajounen ap mache mete ti kal ti kal rad sou li, li panse se fanm li ye, li panse se fanm li ye mete ti kal rad sou li. Map veye w tande, map veye w. Ey, kote l pase?